M a mete non pou li. Pa gen pwoblèm. Ah, la belle Fanon. E konsa. Fè blag ti gason. E konsa bagay la ye. Epi m pa rete non, m ale, m te kontan wè w. Wouyy! Fanon, kòm ou di w pa gen mennaj, men pou otan, moun k ap gen youn nan, se yon moun ki anvi gen youn nan men nan, li gen diri a, li gen graten an, daprè mwen, menm lwil, si ta gen, l ap pase pen ladan l. M pa p okipe w tande. Ay, ebyen, e pa ou t sa t ap fè, ale, ale. Aprè sa, fò nou wè ankò. Pa gen pwoblèm. E, ou m gen nimewo, n ap toujou pale, ou konprann. Fanon pa yon jwèt. Gade yon Dave mesye. Dave pa janm chonje nou. Mwen menm kontra Dave, m bliye si m te gen strès, si tèlman ti gason sa fè m ri mesye. Oh! M pa ka kwè yon bagay konsa. Jan Dave te ye oparavan lontan, jan Dave te ye a se konsa l toujou rete. M chonje lè nou te lekòl, lè nou te lekòl, direktris lan konn toujou mete Dave deyò paske l konn enpeche pwofesè travay. Dave pa janm chanje, pa gen okenn chanjman ki fèt ka Dave. Li rete menm jan an. Lè m di w m bliye si m te gen strès la. An pasan, gad kijan Dave t ap fè m ri. Gad kijan m te santi m te nan anbyans mwen. Men poukisa m toujou ap panse avèk Doley? Poukisa Doley pa janm ka soti nan tèt mwen? Poukisa Doley toujou, poukisa non Doley, Doley, Doley toujou rete nan mwen menm? Poukisa? An pasan, fò m chanje bagay yo wi. Paske m santi m twouble, m santi m vrèman, vrèman twouble. M pa konprann sa k ap pase m. Men m renmen Dole. Menm si w wè m wè Dave, se vre depi lontan, Dave te bon zanmi m. Dave te bon zanmi m, men Dole cheri doudou, Dole m gen bon santiman pou li. M gen bon bon santiman pou Dole. Dave ka toujou la pou banm ti blag mwen lè m strese. Lè Jessica avè Dole soti pou yo fin avè m, soti pou yo plonje m nan strès, m pral jwenn avèk Dave pou l ede m jere sa. Pou l banm ti blag mwen paske m wè mwen menm paske m wè mwen menm Dave pap chanje, li pa gen okenn chanjman k ap fèt lakay li, li rete menm jan paske se bay moun blag, fè moun griyen dan yo. Epi. Dave poko kontre ansanm avè m li gentan envite m sòti. E pa anyen m t ap fè la. Ban m al prepare m pou m ka sòti a. M panse w pa t ap vini wi, paske lè m rele w nan telefòn nan, franchman kè m kase, kè m sote. M pa moun konsa Dave. Depi lontan ou pa konnen m Dave, m pa moun konsa. Ou rele m nan telefòn, ou di w bezwen m, m pa konn sa w genyen, se nòmal pou m deplase pou m vin kote w. Franchman, m pa wè kisa pou m di w. Mèsi anpil wi, paske w fè m kado prezans ou jodi a. Se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou mwen. Poukisa tout mèsi sa yo? Ann pale tande ti gason, di m sa w genyen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E mèsi anpil, anpil difè ke w vini. E sa k fè, m renmen sa anpil, anpil lakay ou. Ou gen yon jan w respekte moun. Ou gen yon jan Mèt di w nan fason w pale, nan fason ke ou ye, nan fason w pran swen tèt ou, se yon bagay ineksplikab. M renmen sa anpil lakay ou. Al kay Fanou m pa wè l, m ale kote li konn ye yo m pa wè l, sa k pase l? Ban m rele Doley, paske m wè semèn sa la, li pa ret sou mwen ditou ditou. M pa konprann sa k ap pase Doley. Ay. Oh Jessica. Kèt. Ki mirak. Li rele mwen. M gen lontan m pa pale ansanm avè l, menm wè l pa wè, sèlman ekri l mande kòman l ye. E pou l ka santi mwen okipe, m pa pran premye apèl sa non. Jessica, Jessica. Ay, telefòn nan sone san repons. Fò m tounen rele l ankò. Ah ah, li rele l ankò. Baby. Bebe m, cheri kè m, kòman w ye doudou? Kòman sante a ye? Tout bagay anfòm? M anfòm wi bebe, m anfòm. Tout bagay anfòm. E pou ou? Tout bagay anfòm pou mwen doudou. Bon, e pa m pa janm tande w, ou lage m, ou ban m vag. Cheri, se pa lage mwen lage w, se pa vag mwen ba ou doudou. Ou ka wè, tankou la mwen toujou ekri w, mande w kòman w ye, kòman w leve. Se vre ou konn ekri, ou konn ekri m SMS cheri kòman w ye, kòman w leve maten an. Mezanmi ou pa rele m pa konprann sa k ap pase non, m pa konprann. Konprann, se pa fòt mwen, se ke se travay la, se travay m ap fè yo ki pa ban m tan konsa, èske w konprann? Yo pa ban m tan, e sa k fè, e youn nan rezon ki fè nou pa ka wè fasil. Ok, m konprann. An pasan, ou pale tankou yon moun ki pa fin twò alèz oubyen ki pa fin twò byen, sa k pase? Ou gen yon pwoblèm? Non, mwen pa gen anyen non. Ou konnen, nou jis poze nou, e pa anyen m gen, tout bagay anfòm pou mwen gras a Dye. Cheri, mennaj mwen se pou mwen li ye bebe. Mennaj mwen se pou mwen li ye. M konn lè l byen, m konn lè l pa alèz. Pa kache m cheri. Di m kisa w genyen. Ou pa bezwen enkyete w, se jis yon fatig. Ou konprann, se jis fatige m fatige, ou konprann, travay la pa ban m tan, m santi kò m ap fè m mal. Se sa k fè w ka wè vwa m konsa, m pa anfòm, ok. Oh! Sa vle di fatige w fatige ki fè w ap pale konsa? Yeah. Tèt chaje. Mwen pandan semèn nan la w pa pase wè m, m pa konprann sa k ap pase, m pa konnen. Mwen m vle pèdi ti mennaj la, m pa konnen, m pa konprann. Non, ou p ap pèdi m. Ah, ou konnen se pou ou m ye. Ki jan w pral fè pèdi m? On bagay ki pou ou deja, sa k ka pran l? Pèsòn. M p ap pèdi w. Pa enkyete w. Tèt chaje. Oh, pou byen di w, se yon kote m pral la, m pral kot yon moun. Ya, e bò kot yon moun mwen prale la, m ap rele w pita. N ap pale pita plis toujou. Ebyen ok, m ap tann apèl ou pita wi. Pa gen pwoblèm. Epi fè pridan kote w prale a. Ok, m ap fè pridan. Depi se pou ou, m ap fè pridan. Dakò. Pa gen danje. Ay. Ouf. Menm lè m pa anfòm, Jessica konnen m pa anfòm. Tout jan m ye, Jessica konnen m. Ah, men Fanou m p ap bay vag non. Fò m konn kote Fanou ye jodi a menm, paske depi maten m ap chache Fanou m pa ka jwenn li. Kote l ye m pa konnen. De jou an jou m santi Fanou ap vin pi lwen m. Fanou pa gen danje non. Doley di m li fatige, se sa k fè l santi l pa, se sa k fè l santi l pa byen. Li ban m bout pawòl la, m kenbe l pou li. Men Doley mennaj mwen, mennaj pa m. M konn lè w byen, m konn lè w pa byen. Kòm li di m e fatig ki fè l sa, ok. Ban m ale tande. Qu'est-ce que je vais te nommer? Je vais te nommer l'amour, l'amour a la raison, l'amour et moi, nous sommes un, nous sommes un. Pa gen pwoblèm babe, pa gen pwoblèm. Ou konnen depi w ap viv, fò w respekte moun. Depi w se ti jèn fi, ti jèn gason, menm pou granmoun nan tou, fò w toujou respekte moun. Mwen wè w vin grandi. Ou vin bèl anpil, Fanou, franchman. Epi, mwen p ap sezi non si ta gen anpil jèn gason k ap kouri dèyè w. Paske yon fanm tankou w, li ra, li ra anpil. E m p ap ba w manti, sa fè m kontan difè ke m wè w konsa. Kontan anpil anpil. Sa w ap di konsa, Dave? Ane prale, ane ap vini. Se nòmal pou m grandi. Oh, mèsi anpil. Men, se kite w p ap kite. Ou p ap kite bay blag, ou p ap kite fawouchè, men m p ap okipe w. Paske w p ap vin fè m fou nan ti bout piti a la. Ou wè Fanou, m pa sou blag. M vrèman serye. Ou wè de tout vi m, m te toujou ap bay blag. Men jodi a, si gen yon bagay ki pi rèd ke serye, e li m ye. Pa dat m ap chache Fanou. M pa konn kote l ye, kote l pa ye. Oh! Sa misye ye pou Fanou? Yo toujou ansanm. Gad yon tenten mesye. Hey! M ap fout pase, m ap pran pòz m pa wè Fanou. Oh! Fanou pa t konsa non. Ok. An pasan, Dave, poukisa w pa gen mennaj? Fanou, m te ka gen mennaj vre wi. Sa pa nan lespri m. Ah ah! Kòman sa pa nan lespri w la? Epitou, ou pa janm di m sa w vin regle nan zòn nan la non pou dat ou te kite zòn sa. Sa w vin regle? Manman w pa isi, papa w pa isi. Sa w vin regle nan zòn nan? Sa ka rive, Bondye kite yon bagay pou mwen nan zòn nan. M vin dèyè. Ou vin chache l, Bondye kite kèk trezò pou ou vin chache l. E pa vre? Tèt chaje. Oh, Doley, e pa pase lè w fè kòmsi w pa wè m. M pa renmen sa w fè a non. Se pa fòt mwen non Fanou ki fè m pa rele w. Mwen wè w okipe, m pa t vle deranje w. Se youn nan rezon ki fè m pa t rele w. Zanmi w Fanou? Wi, Dave e zanmi m. Vini. Ok Doley, se Dave. Jan w ap gade ti tonton sa la, se Dave, ansyen zanmi m. Sa k gen la maestro? Poze bro. Ou konnen, n a pale. Anben ok. Pa gen pwoblèm, pran swen tèt ou. Dakò. Ya. Apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi, Doley. M pa renmen sa w fè m nan non, ou wè m ap pale avèk yon moun, pou pa fè kòmsi w pa wè m. Fanou, se pa fòt mwen bebe m. Deja, imajine w, si toutfwa ou okipe, èske m ka entewonp ou? Non, m oblije pase pou m pa deranje w. Men se pale m t ap pale avèk yon moun, ou te ka pase w salye m. Ok. Ou fè w ap pase se kòmsi w pa wè m. Eskize m. Apre sa, kote w ta pral la? Bon, pou byen di w, yon bagay m ta pral dèyè wi. Kòman Jessica ye? Ou konnen m p ap pa mande w pou Jessica. Jessica anfòm. Li poze li. Bon, la n ap fè bèl koze, gwo koze, gran koze, gwo bout tonton koze. E poutan, se pa vre ditou non. Tèt chaje. An pasan, di m non. Ou di m jenòm nan se ansyen zanmi w, pa vre? Wi. Men, kote w rankontre ansanm avè l? Ou pa janm pale m de li. Se ansyen kondisip mwen wi, nou te lekòl menm kote. Lè m t ap fè filo, li te nan lekòl lan tou, li fè filo. E nan menm lekòl nou fè filo. Epi tou, nou te alèz. Ok. Epi l te gen kèk tan l te kite, m pa t janm wè l. Epi m wè pandan m ta pral kot on moun, epi m wè misye. Men sa l vin fè isi menm? M pa konnen non. M pa konnen non. Se vre? Non, m pa konnen. E m pandan m pa di w se pandan m pral kote yon moun epi m wè l, m kontre ansanm avèk li. Pwoblèm pi rèd, men etanke yon zanmi, li enterese anpil avè w. Oh, Doley, poukisa w di sa? Fanou, ou pa bezwen fache. M pa renmen sa w di m nan vre non. Se jis yon santiman. Ou pa bezwen fache poutèt sa. E si m ta enterese avè l tou, sa w ap fè a sa? Fanou, tanpri, antre lakay ou. Ou pa bezwen fache. Silvouplè, m pa renmen pou zanmi m nan fache. Silvouplè, tanpri, oke? Ann antre, ann ale. M al mennen w jis lakay. Chouchou. Babe, ban m di w yon bagay cheri. Èske tout bagay toujou byen ant mwen menm ansanm avè w? Tanpri cheri, pa ban m manti babe. Oh, poukisa w di sa? Poukisa m di sa? M santi de jou an jou ou vin pi lwen m. Men oparavan cheri, nou pa t konsa. Ti relasyon nou an te dous tankou yon siwo myèl, tankou yon bon siwo myèl ti relasyon an te ye. Kounye a la, se tankou gen yon te asosi k ap tonbe ladan l ti gout pa ti gout. Men cheri, lè nou te fenk kwaze, relasyon an pa t konsa. Men, sa w ap di konsa? M pa konprann. Kòman sa m ap di konsa, cheri? Bebe. Ou konprann, ou konprann byen pwòp sa m ap di a. Ou pa timoun piti, ou konprann byen pwòp. Cheri m. E, m gon randevou ansanm avèk yon moun la. M te ba l randevou yon kote, kounye a la m pral kote l. Wè sa m ap di w la? Kounye a m ap pale ansanm avè w, ou te gentan gen randevou ou pral kote yon moun. Non, se yon randevou mwen gen kounye a la, kounye a la moun nan rele m, lè a rive tou, fòk mwen al jwenn li. Ebyen oke cheri, anvan w ale ban m di w yon bagay. N ap ka wè demen? Ah, demen si Dye ve, pa gen pwoblèm. M ap vin jwenn ou demen si Dye ve. Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. Pridan kote w prale a. Pa gen pwoblèm. Dakò babe. Èske w wè de pwoblèm? Èske w wè de pwoblèm? E sa k fè gen yon bagay m pa ka konprann. Men Doley pa t konsa ansanm avè m. O Letènèl, relasyon m nan nan men w wi, paske m renmen Doley anpil, m pa ta vle relasyon mwen menm a Doley kraze. Ouf, ban m deplase. Franchman, m pa wè kisa pou m fè. M rive yon kote m boulvèse. M rive yon kote m santi tout crâne mwen ap souke. Jessica santi l gen pwoblèm nan relasyon an. Epi gen yon bò, chak fwa m wè Fanon ansanm avèk Dave, m santi se yon kout kouto m pran. Men sa k ap rive m konsa Jezi? Sa k ap rive m konsa? Fanon yon senp zanmi. Wi, se vre li yon zanmi ki enpòtan pou mwen. Men, li gen dwa gen mennaj li. Poukisa mwen oblije santi chak fwa li avèk yon moun, m gen pwoblèm? Èske w panse renmen m ta vin renmen Fanon?